Music. Bonjou, bonswa fanatik mwen aswè a kote ke nou retounen avèk pati lanmou 10 sa aswè a pou nou menm. Kisa ki yon lanmou de bò kote yon fi avèk yon gason? Gen anpil jèn fi avèk jèn gason ki pa konnen kisa yon lanmou ye lan kè yon fi pou yon gason e lan kè yon gason pou yon fi. Gen jèn gason, gen gason, gen fi se yon moman yo vin pase nan vi yon moun. Se yon vakans yo vin pase nan kè w. Men vakans sa se pa yon vakans ki vin rete la pou yon bon tan. Mezanmi aswè a tout jèn kap tandem jèn fi jèn gason se pou nou fè atansyon lan lanmou paske lanmou son bagay ki trè pridan ki frajil anpil e gen anpil moun ki pa konn jan pou yo jere yon lanmou. Lè jèn, lè gason an vin pase yon vakans lan vi w, ki jan de vakans li ye? Li gen dwa rankontre w jodi a, li gen dwa ap di w tout bèl pawòl ki genyen e konsa fi, konsa tou fi a ka di w tout bèl pawòl ki genyen de bò kote pa l. Lè l ap di w bèl pawòl sa yo, se prepare l ap prepare kòman pou l wè, pou l ka pase vakans lan lan vi w. E yon vakans ki p ap menm dire pou anpil tan. Poukisa yon moun, yon nèg ap di li renmen yon fi? Epi lan moman wap di ou renmen fi a, men ou poko janm ka moutre fi a ke ou renmen l vrèman vre. Poukisa yon de moun di ke yo damou, lè yap mache lan lari len pa ka kenbe men lòt? Sak koz? Pou ki rezon? Oh yon moun, yon moun ou di w renmen anpil, pouki chak chak moman ou pa ka voye fè y kado yon ti flè? Mezanmi fanatik mwen yo tout jèn kap tande m aswè a, lè yon moun ap vin pase yon vakans nan vi w, ou pap konnen si se vakans lap vin pase nan vi w. Se lè w fin pran nan kou a, se lè sa wap di kèt, gade sa entèl fè m, ni w pat prepare pou sa, ni w pat panse si w tap pran kou sa, paske w te gentan ouvè kè w bay gason sa, e konsa tou gason sa te gentan ouvè kè y bay jèn fi sa. Gen moun se yon moman yo bezyen vin pase ansanm avèk ou pou yon de twa jou. Kan yo fin jwenn moman an apre sa, jan ke yo te kòmanse ansanm avèk ou a, ou gen dwa wè yo pa menm jan ankò. Paske moman vakans lan pral koumanse rive pou y fini. Moun k ap vin pase vakans nan vi w la, L ap di w tout kalite bèl pawòl pou w ka kwè nan li menm. Men li p ap janm esplike w pwoblèm ki gen bò kote pa l, bò lakay li, ki kòz ke li menm li kanpe w jodi a, li vin pale ansanm avèk ou. Men ou p ap janm kapab jwenn sa de bò kote pa l. Lan lanmou, m te kapab di w se len, tou de len jere lon lanmou de tou de bò. Si se yon sèl moun k ap fòse renmen an, renmen sa p ap janm kapab rive. Ebyen, ban m di nou yon bagay trè byen jodi a. M ap vin avè l pou nou yon lòt ti moman. Moun k ap vin pase vakans nan vi w la, w ap panse se li menm ki pa ki pou tout bon, k ap vin fè tout tan ansanm avèk ou a. Paske moun sa a li menm, jan l ap parèt, w ap panse li parèt se yon bagay serye de bò kote pa w. Men ou menm ki pa menm konnen nan ki kou ou pran. Antouka, tout jèn mwen yo aswè a k ap tande m aswè a, se yon plezi pou nou pale nan pati lanmou 10 sa a. E m ap met cho pou nou tann repons nou. Abòne avèk channel epi pataje avèk plizyè zanmi nou epi fè kòmantè tou pou nou di m kisa ke nou panse de sa. Lè moun nan fin pase vakans lan nan vi w, si li te konn leve chak maten li te konn di w bonjou cheri nan 2 fwa pa jou, ou vin jwenn bonjou cheri a yon sèl fwa, paske moman vakans lan pral fini. Mezanmi, tout fi k ap tande m aswè avèk jèn gason, se pou nou fèt atansyon nan lanmou, paske lanmou se yon bagay ki trè pridan. Lanmou, gen moun ki pa konn jan pou yo jere yon lanmou nan yon fason. Nèg k ap vin pase moman nan vi w la, chak moman ou gen dwa pa, ou ap toujou kapab jwenn yon mo je t'aime. Ki koz ou konnen? Paske moman vakans lan ponkò rive pou l fini. Kon moman vakans lan rive pou l fini nan vi w, lè sa ou p ap jwenn cheri je t'aime sa ankò. Gen moun nan se yon moman yo byen vin pase pou yon nonm de tan, pou yo kapab fè yon 2 jou, yon 3 jou, epi fin jwenn sa yo fin jwenn nan, epi apre sa ou wè yo leve yo mache. Paske lanmou se yon bagay ki trè pridan, fanatik mwen yo. Fèt atansyon avèk moun n ap bay kè nou. Paske m kapab di kè a li menm m kapab di w se yon kè ki trè pridan. Pa kouri wè moun nan vini konsa pou panse moun nan vini pou li rete nan kè w tout bon. M di nou sa deja, gen moun ki vini se yon vakans yo bezwen pase. Vakans lan vle di yon moman. Moman an vle di kote moun nan, fi a te gen dwa gen mari lakay li, mesye a te gen dwa gen madanm li lakay li, madanm li kite li, epi pou le moman li rankontre w, li bezwen pase moman ansanm avè w, retire seri de pwoblèm madanm nan nan tèt li, e retire pwoblèm mari a nan tèt li, li kouri antre nan vi w, l ap epanye ti moman sa k ap domine l deyò a. De moun ki damou ansanm, pou ki rezon yon fi, yon gason, si w konn fèt mari w, e si w konn fèt mennaj ou, konn fèt madanm ou, pou ki rezon lè jou a rive ou pa ka fouti chonje l? Se sa fè m toujou di nou, fè di nou fèt atansyon nan lanmou. Paske yon fèt yon moun ou ansanm avèk li, fèt sa, depi menm jou moun sa a di w, cheri, nou ansanm. Moun nan di w konsa, men tèl lè mwen fèt, men dat fèt mwen fèt, men tèl lè m fete. Sa se yon bagay ki sipoze antre nan sèvo w pou pa janm bliye. Si w bliye, pa gen yon lanmou de bò kote pa w nan kè w pou moun sa vrèman vre. Se yon vakans ke w bezwen vin pase de bò kote moun sa, ke w pa vin pou rete vrèman vre. Si lè jou fèt la rive, se moun nan k ap di konsa, jodi a se fèt mwen. Oh cheri mwen bliye. Ou gentan konnen moun sa vin pase yon vakans nan vi w, li pa vin pou rete vre. Tout fanatik mwen k ap tande m aswè, fèt atansyon lan renmen. Pran pridan nan renmen, paske renmen se yon bagay ki trè frajil. E n ap vin avèk plis enfòmasyon sou lanmou 11 nan. Men son lari a. Moun k ap vin pase vakans nan vi w la, l ap ba w tout kalite lanmou ke w pa t konn jwenn nan men mari w, nan men mennaj ou. L ap ba w tout kalite love ki genyen. Love ke w pa t janm te konn jwenn nan vi w deja. Love ke w ap di, kèt, se kounye a m santi m ap viv. Poukisa ke m pa t rankontre moun sa a deja? Se lè w twonpe, se lè w tonbe nan basen dlo dòmi an. Yo gen yon pwovèb ki di w pito w pè yon basen dlo, dlo k ap koule epi w pè, ou pa, ou pè basen dlo k ap dòmi. Se pa manti sa w wè moun yo di a. Fèt atansyon jèn yo nan lanmou. Paske mwen pa ta renmen pou okenn moun pran nan move kou. Espresso Garçon, bon, mwen menm pou tèt pa m, m te gen dwa di yon jèn, mwen kapab esplike yon nan pati gason, men m gen dwa pa ka esplike pati fi a jan m ta sipoze konprann li. Kèlkeswa fi k ap tande mesaj sa a, ou ta vle pataje opinyon pa w nan pati sa a, pou ta esplike kijan yon lanmou yon fi gen nan kè yon gason pou yon gason, ou kapab toujou fè kòmantè ke ou ta vle epi n ap chache yon jan pou nou kapab toujou an kontak. Paske lanmou se yon bagay ki trè pridan. E fèt atansyon lan lanmou. Fèt atansyon lan moun k ap vin di w ke mwen renmen w anpil, mwen damou, mwen sesi. Moun k ap vin di w ke mwen renmen w anpil, ke li damou an, se moun sa k ap vin pase vakans sa de bò kote pa w ke w pa t menm konnen. E l ap fè tout sa li kapab pou ou menm, pou li ka epanye nan malè ke li te pran deja. Antouka fanatik mwen yo, se tout sa m te gen pou m te vin di nou nan pati sa aswè a. Li pa twò long. Antouka, n ap retounen avèk plis enfòmasyon de lanmou 11 lan. E m di nou sa deja, fèt atansyon, pa kite moun vin pase vakans nan vi nou, paske vakans lan di anpil. Men ou menm ki ta te panse moun sa pa t vin pase vakans de bò kote pa w, men ou menm ki te ouvè kè w bay moun sa, epi moun sa pou le moman, se vakans lan li te vin fè pou ou nan vi w. Men ou menm ki twonpe, epi kounye a la sa k pase? Mwen pa bezwen di ankò. N ap retounen avèk sa ki gen pou pase a. Antouka fanatik mwen yo, mwen mete yon ti blag pou nou sou pati sa a. Kote ou wè tout fanm pè gason akoz de maladi kowona. Kòman gason, kòman fanm nan ap kouri dèyè gason? Men lè se pou lajan an, li pa gen pwoblèm pou kowona. ¡Ey! Coge, coge, 6 pies, 6 pies, pa' afuera, pa' afuera. ¡6 pies! ¡Pa' allá! Mami, cosita linda. No, 6 pies, coge, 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 6 pies, allá. Mami, Ay, coge, coge, coge. 6 pies, 6 pies. Iba a echar perfume. 6, pa' allá, pa' allá. Perfume, mami. Mami. 6 pies, 6 pies, mídelo. ¿Eh? Pa' afuera, pa' afuera, no estamos a 6 pies. Fuera, fuera de aquí, fuera de aquí. Ah. Fuera de aquí. ¡Ey, ey! 6 pies. Pero papi, pa' coger un poquito de 6 pies, 6 pies. Pero papi. 6 pies. Ahí.